Bonjou bonswa tout moun. Nou kontan retwouve w yon lòt fwa. Kounya la nou pral fè yon ti pale avèk ou sou yon videyo k ap sikile sou rezo sosyal yo. Alò videyo sa se tantativ yon kidnaping men daprè imaj ki rive jwenn nou se ta sanse nan mòn kalvè. Men atansyon y a un couple espagnol ki yo menm genyen lakay yo yon kamera kache. Alò kamera a li genyen vu tout lari an. Nou pral gade ansanm n ap wè genyen deja yon machin ki li menm ap parèt tèt li epi gen yon fiksè sa vle di yon antèn. An nou gade ansanm nan videyo a pou nou wè kòman bagay yo ap dewoule. Nou wè deja gen yon moto la ki pran direksyon, li sòti, epi gen yon sitwayen ki avèk yon mayo ble, alò yon mayo vè, ki li menm sanse ap pale nan yon telefòn. Oke. Gen yon lòt machin la ki parèt tèt li. Baw! Machin sa a, li menm li ale. Gen yon kamyon ki parèt la tou, donk li menm li sòti, li ale. Sa se yon moto, sa se sikilasyon an ki ap fèt la, baw! Voici la voiture suspecte. Machin nan rive, ou wè l kanpe la, nan espas la la, e li rale yon bak. Sa vle di ke fiksè la di l moun yo poko rive. Gen yon lòt machin nou wè ki parèt. Machin nan vire sou adwat, li fè nan koub la, li ale. N ap swiv toujou. Oke. Trè atantif, yon lòt machin, sa se sikilasyon an ki ap rapousib. Voici la voiture suspecte. Oke. Baw, li kanpe nan espas sa. Ou wè chofè moto a li menm, li ale. Donk li pa konn anyen. Kounye a gon machin ki pral vini, paske antèn nan deja di machin nan sanse pa twò lwen. N ap swiv. Machin nan parèt, baw, mesye yo ouvè pòt. Epi yo parèt devan machin nan. Donk kounye a la, machin nan li menm, li pran direksyon l ale. Waw! Sa c'est un coup raté. Ann rewè imaj la. Ap gade la byen pou wè. Machin nan kanpe nan kafou a. Oke. Li fè yon ti avans. Epi, de manyè aske pou lòt machin nan lè l ap parèt pou l pa twò sispèk. Oke, pandan l parèt, ou wè mesye yo, yo ouvè pòt la. Vap! Yo sòti pou y al bare chofè a. Alò gen anpil moun ki ta kapab met nan tèt yo ki di, Waw, poukisa chofè a li menm li pa t pase sou mesye sa ki vin kanpe devan machin nan? Alò, n ap konprann byen, sa k fè chofè a li menm li ezite pou l fè aksyon sa, si l ta prale tou dwat, li te kapab frape e nèg sa, gade byen pou wè, men piske se nan koub la li ye, mesye a li menm gentan gen yon ti avans sou bò gòch chofè a, donk chofè a pa gentan fè imajinasyon sa oubyen fè reflèks sa pou te kapab kraze endividi ame sa ki sanse al bloke li. W ap wè li gen yon zam nan men l, epi lè yo tounen nan machin nan, misye mete zam ni bò kòt li. Alò, se konsa, sa se yon tantativ de kidnaping rate. Donk kidnaping nan mezanmi, li vini pou kouwè l ye la a, tankou sa n ta kapab rele la grande mode. Donk, si w se yon machin, ou wè gen yon machin ki ta sanse bare w, enpeche w avanse, enben, se ou menm ki konnen kisa pou fè. Donk, si ou ame, ou kapab pran defans tèt ou, men si ou pa ame tou, si zòn nan li vrèman jennen, enben, se desann kouri, paske bagay la, se konsa li ye nan peyi Dayiti pou kouwè l ye la. Alò, sa se yon videyo ki deja devni trè viral sur les réseaux sociaux, yon tantativ de kidnapping rate. Donk, mesye sa yo, nou wè nan ki machin y ap fonksyone, yo fonksyone a machin, yo sou moto, yo a pye, yo pran tout koulè mezanmi, se nou menm ki pou veye sou kò nou. M te kontan avèk nou pou n te kapab dekòtike ti videyo sa, paske ou menm ki ap gade, ou kapab wè videyo sa sou telefòn ou, epi ou pa konnen ki sa l vle di. Donk, sa se te yon kidnaping rate. Rete toujou branche chèn pa w la.